pati pou l mete w yon ti kal kote ki plen labou, li di w ke monchè la, ou pa pito fè sa non. Ou pa konn istwa peyi a, ou pa konn lwa peyi a, ou pa konn istwa mache peyi a. Men, lè pou yo kraze peyi a, yo pa pale de lwa peyi a. Lè pou yo pipi atè, yo pa pale de lwa peyi a. Lè pou yo jete fatra atè, yo pa pale de lwa peyi a. Lè pou yo kraze boule, yo pa pale de lwa peyi a. Men, kou pou yo plante tout pye mayi, kou pou yo plante tout pye bwa, kou pou yo fè bagay ki pou ranje peyi a, pou ki ede peyi a, yo di w, a monchè, lwa peyi a pa p kite m fè sa. Men, ou ka rele prezidan nenpòt sa w vle, ou ka rele senatè nenpòt sa w vle, ou ka rele yo makak, yon pil fatra, nenpòt sa w vle fè. Men kou ou menm pou pran aksyon pou ede peyi w devlope, lwa peyi a te gentan aplikab. Lwa peyi a pa kite w fè sa. M panse ke jèn ayisyen nou bay tèt nou twòp manti, reveye nou, onèt avèk tèt nou, pou n kab reveye devlope peyi nou. Ou pa ka di pou plante yon ti pye bwa, leta pa pèmèt ou plante pye bwa. Depi kilè ou te konn leta konsa? Depi kilè peyi a te gen lwa konsa?